Se nan kad yon filati, anketè DCPJ yo rive arete enspektè divizyonè Pierre Walkin, Mòn Kabrit nan lannwit vandredi 12 novanm lan. Li t ap soti Beladè pou rantre Pòtoprens ak plizyè kès katouch divès kalib tankou 5.56 ak kalib pistolè 9 milimèt. Mete sou sa, anketè yo jwenn nan machin li 3 chajè pistolè, yon pistolè 9 milimèt, 2 telefòn ak 934 500 goud. Enspektè divizyonè Pierre Walkin, ki sòti nan dezyèm pwomosyon lapolis la, afekte nan Palè Nasyonal, pou kouwè l ye la, li nan gadavi DCPJ sou chèf akizasyon sa yo, trafik ilegal katouch ak asosyasyon malfektè. Polisye. Polisye w ye? Wi. Ki grad ou? Enspektè divizyonè. Hein? Enspektè divizyonè. Ki kote w afekte? Palè. Ok. Ki pwomosyon w? Dezyèm. Dezyèm pwomosyon? Wi. Poukisa la ou DCPJ? Non, le fèt ke m t ap pote katouch yo nan machin mwen. Ki kantite katouch konsa? 4 kès li te ye. 4 kès sa, chak kès yo revyen a konbyen? A 1000. Plede inosans li, enspektè divizyonè a lonje dwèt li sou yon sèten John ki ta pyeje li. Selon sa li di, li regrèt anpil angajman li te pran pou transpòte kagezon minisyon an. John nan, li mande m sèvis la. Li di machin li an pran nan yon vye gaz, li pa ka rantre, èske m ka vin pran l? Kiyès ou di ankò? John. Kiyès ki John nan? Pwopriyetè otèl la. Ki bò otèl sa ye? Beladè. Ou pral pote l bay ki? M ap pote l bay Johnny nan Dèlma 31. Dèlma 31? Wi. Ki bò egzakteman nan Dèlma 31 an? M pa konn kay la egzakteman, tout moun te ban mwen nimewo telefòn misye, lè m rive la pou m rele li. Lè m rive nan mitan ant 2 ponp yo nan Dèlma 31 an. Lè m rele misye nan, lè m t ap nan odisyon an, lè m rele misye, misye di konsa, tou devan enspektè a, bak la. Misye di konsa, e pa t dizon katouch li te gen avè John, se te yon basen John t ap voye pou li. Pandan odisyon li jounen lendi 14 novanm la, enspektè Pierre Walkin di li te okouran sou kalte machandiz li pote a. Ou te gentan konn sa l ye? Wi, li te di m sa l ye. Polis nasyonal la rete detèmine pou konbat gran banditis sou tout fòm e ap kontinye arete tout moun, kèlkeswa ran sosyal yo, ki enplike nan zak malonèt, sitou sila yo k ap fè trafik zam ak katouch pou alimante gang yo.